Bonsoir. Bonsoir chérie. Kòman w ye? Gad jan de moun renmen men. Waw sa bèl anpil wi men. Ti flè bagay kap tonbe, misye damou vre. Misye gen la pa fanm nan tout bon, misye ap marye. Sa m wè la? Salut Glo, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen anfòm wi, mwen m pa wè w sa w fè. M la, m pa regle anyen serye non. Bon m wè w pa sòti. Non, ou konnen m pa gen kote pou m ale, m oblije chita lakay mwen. A wi sa ou pa tande moun yo, ou pa tande manman w? Non, nou pa pale non, sa fè kèk jou. Bonswa Glo. Kòman w ye Malo? M pa pi mal. M ale, m pa rete cheri. Oh, pa w ale? M ap vini, m pral regle yon bagay. Chita non. Sa m gen a fè? Oh, m pa konnen non. Kòm se zanmi w ye, se ou menm ki pou di m sa m gen avè l wi. Non, m pa konn sa w gen ansanm avè l. Se yon moun m jis wè l depase. Non, m pa gen anyen, demwazèl la annik m vin lakay w, m salye li, vire vizaj li, sa yon derespektan wi. Byen petèt li gen yon bagay ansanm avè w, pa kwè. Oh! Ay gen. Yo, oh, sa gen men. Se frè. Pa se yo k ap vini nou pa. Ah, ou konnen dèfwa m envizib tou wi. Sa k regle menn? Ah, nou pa va, sa gen menn. Ah, kòman m wè konsa menn? Sa gen, ou pran move nouvèl, m wè figi w fatige. Ok, move nouvèl ou konn nèg ka pran. Epi figi w fatige konsa menn? Ah, pa serye menn. Sa kon bagay m sot regle devan la menn. Ah, sa mal pase. Ou sot regle? Ou wè sa m di w la? E ou menm kote w sot la papa? M dèyè la m soti frè. M t al regle yon bagay tou, kòm ou sot regle, m t al regle. Sa k pase? Ou pa tou sou pase? Konnen frè m. Yo, yo, ok freo. Ezi yo, men sa ya. Alèz. M konn bout ou, m konnen w pap ka rele pou wè fanm baz. Veye. Abitye mouche papa. Pa eseye yo vin regle. Pa eseye yo vin regle. Depi m ba w lajan m pa gen pou di m. Ok. Veye mesye, veye. Antouka, veye yo, veye yo zanmi. M pa di se lajan m sa pase m bon nou bay. Paske veye m nan m pa ka di sa m vle di. Bonswa. Bonswa madmwazèl. Kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Eskize m. Silvouplè, gen yon demwazèl mwen vin mande. Yon demwazèl ki te met la. Yo di m ou se sè l, pa vre? Wi, mwen se sè l. Li pa la, silvouplè? Non, li pa la, non. Yo di m li pati, se vre? Wi, li pati, wi. Oh. Li menm mwen te bezwen, misye te bezwen. Li te fè yon pale avè l, kòm ou di m li pa la. Mwen te vin la jis pou m te konfime li pati tout bon. Wi, li pati. Pa se sèl ou menm ki pale. Ah. Pale non baz. Kòm mwen se yon pakèt bèbè, m pral okipe ansanm afè m. Ok mademoiselle. Mèsi. Avoye m tout frè. Bèl mèsi. Non, mwen gen de moun ki te vin pale avè w la. Kiyès yo ye la? Non, se yon moun ki te twonpe kay. An, moun ki twonpe kay? Wi. Ebyen m pa rete non, m ap tou sòti wi. Ah, w ap kite m la poukò w? Ah, men n ap tou sòti ansanm. Ann sòti non. Dakò cheri. Yo, freo, apa w kraze a demwazèl la w pa di l anyen? Yo, e pa m pa t kraze demwazèl la non, men. Men sa k pase? Mwen menm sa mwen parèt la menm, yo m tankou se yon moun ki pèdi lang mwen men. Pèdi lang ou? E vre? On dirè ke m pèdi lang mwen. An yon kou konsa menm m rete m pa ka di anyen non men. Sa w fè menm? Kòmsi ou renmen ti sè, ou renmen gran sè? Pa t kesyon de m renmen ti sè men yo, ou konnen m t ap pale avè gran sè l men. M al mande pou li, yo di m, m te tande yo di m li pati men. Yo imedyatman yo di m li pati men. Yo m senp rete, m se jis se pa te m pa konnen non men. Gen bato. Ah monchè, ah monchè. Byen souvan di depi yon nèg pran kou nan lanmou, li gen de foli. fò li bay konsèy, fò li priye Bondye. Sèt fwa si e pa dezan ou genyen non. Se foli pase moun ou gen kounya. Manti mwen. Medam! Samy! Hey! Gade yon koze! Kòman nou ye? Nou anfòm wi, ou menm? M pa janm wè w tou non. Ah mwen la pitit, ou menm pou m ta di sa, zanmi gen, humm, m ap di anyen, te m pa pale. Bon, m mande pou m pa ka jwenn nouvèl nou. Sa nou fè, sa n regle, ban m nouvèl nou non. Nou pa fè anyen jou wè nou an. Humm, n ap fè bèl bagay, gad jan nou bèl. Wi, nou menm tou wi, mwen bèl ou gwo. Kòman fanmi an ye menm? Yo trè byen wi ak Jezi, e ou menm? Ah, anfòm gras Bondye. Bon kilè l rantre la? La voye l rantre wi. Mwen li menm menm. M pa janm wè Sara. Sara menm li menm m sezi pou li. Ebyen si m te gen kontak ou l t ap byen. Ou ale ou pa ban m nimewo. Ah se pa fòt mwen cheri. Ebyen kòm nan pran kò m ap rive devan la m ap pale. Ok mwen m ap rive anba la. Ebyen m ale wi cheri. Ok cheri. Dakò. Ni yon konseye men. Yo, jis poze m ap tcheke bagay yo men pran sa yo. Se pa demwazèl ki te fè m apèl. E demwazèl m pale silvouplè. Bon, m pa vrèman raple m non. Paske nan moman la m te vrèman enève, m te gen pwoblèm ak yon lòt moun. Ou gen pwoblèm avèk yon lòt moun epi ou tou chwazi vin jere l sou yon lòt moun. Bon, sa ka rive yon jou ke ou kwaze yon lòt moun, ou te gen gen pwoblèm nan men se sou ou bagay la vin pase. Men pa kont, fò l ka jere emosyon cheri. Ok, m konprann sa. Pasan, kòman w rele menm? Non pa m se Madeleine. Ok, non pa m se James. Ok, James. Kòm m wè jodi a ou anplwaye sajès anpil wi. Sa k pase? Ou chanje oubyen ou pa menm moun nan? Bon, m pa konnen non, sa ka rive. Fò m tou di w sa, fò w fè atansyon pou yo pa arete w oubyen kidnape w nan lari a. Arete m? Men poukisa? Ou fè enfraksyon bote. Oh, mèsi. Vwazen, ou pa ka pataje kontak avè m silvouplè? Non. Poukisa? Sa rete pèsonèl a mwen menm, men m chwazi pa pataje nimewo m. Ou pa pataje l? Non. Bon, m pa konn pwoblèm. Dakò? Lòt fwa. Ok. M te kontan wè w. Dakò. Dakò. Pale sèl koze a pou m wè ti pitit la l ka pase m. Yo, fò serye papa, pandan w ap di m ap pase moun, pandan w pa janm serye menn. Fò serye yon jou tou papa. M jan pa serye. Ah monchè w pa janm serye monchè men yo. Bon ou kote wè lè m pral lakay li ti vès m ap mete kounya. Tèlman m ap serye. Ou nan Betina, ou nan Sara, ou nan tout, yo ou nan tout wi men m poko janm di ou gon fanm se ou stab avè l non men. Ah monchè, tande! Nan moman an, wè medam yo, se y ap pase gason, gason ap pase yo. Gason ap pase yo? Wi. Men yo, w ap kole men. W ap kole? Wi, w ap di, ou konn bagay la sa l ye? Nan pase, pase, pase papa. Ou konn sa m reve pou ou men. E sa w pa renmen k ap ret nan men w tande papa. E ou menm? E kounye a sa w fè? Non, ban m di w. Parabòl la diferan men. Parabòl la diferan. Parabòl la diferan. M jis te renmen yon moun. M t ap koze avè l, m t ap koutize l pou konnen. Li pa t janm reponn mwen. Yo, m sa mande pou li, mwen, tit sè l menn, m tonbe damou. Yo di m li pati menn. On sèl fwa w wè moun ou gentan tonbe damou. W ap jwenn sa. Sa peut arriver men m ka wè l, m ka pa janm wè l m damou. Ou just renmen l oubyen w damou? Bon, m gentan damou. M renmen l m gentan damou. Ok. M gentan damou la. Bon, kote la. Bon. Yo, ou pa ka, nou pa ka, nou pa ka menm jan. Wè la, m gentan damou, wè la. Ti chemiz, ti vès, ti bagay sa pou m al cheri. Alèz, men w ap poze tande papa. M ap poze. Fò w fon poze menn, fò w fon poze. Ba yo pa konsa non menn. Antouka frè m, wè si w pa t gentan jere piti sa nan ba nou t ap desann al bwè 2 grenn byè la menn. Yo, m pa gen kòb fò m M pa ka bloke nan baz, se m al lakay la m al fon ti kouche, m pa konn sa w ap fè. A bon m pa konnen menn, se wikenn li ye menn. Enben, sa w fè? Ban m bri, ban m bri, ban m bri pou m di w sa m ap fè. Enben, pita m ap tcheke w pou n al chita nan ti ba pou nou bwè. Ban m bri pou m di w sa m ap fè monchè, sa m ap fè. Wè motherfucker a m ap tcheke a. Sa k ap di papa? Sa genyen? Bon konnen n boze. Sa genyen? Kòman ba yo ye? Bon ou konnen men nèg la p ap fonksyone men. Mwen pa janm tcheke m pou ba yo. Ah monchè ou konnen. Epi talè a m sot ansanm a patnè a m bliye pale l de sa ba ou pa janm ban m moun mwen sou pa enterese w kò non. Ben e pa mwen non men ou konnen. Ale de lokal yo men a di. Gen depi talè w pouse nan peyi a. Epi m ap gentan rive sou w sot kraze yon ti beti la anba a la. E vre? Monchè esplike m non. Monchè sa. M ap jere ti sa. Men, èske l ap gon bon madanm li, papa? Konsa sa pran la. Men, m an 2021, pa vre? Yeah, 2021. M ta dwe an 2030. Si m pa mouri. Ti moun sa non, papa. Oh. Ban m di w. Medam yo, men kòman yo pran. On kamyonèt, li moute. Pandan gen youn ki desann, epi menm 15 mouton ankò. E sa m di w lan? E konsa medam yo ye. Konnen m pase konsa tou. Ah, men, oblije, men. Konnen w pral vle m jan medam yo ye, m gon madanm, pa vre? Ah, men, konnen men, vi a mande sa menm. Nan avantaj m gen, m ayese. Sa k pase a, cheri? Pase a, m mawon pou ou menm, frè m. Ah, men mwen menm m konnen menm. M cheri ba yon lòt jan menm. M wè w gen bon ti fanm, wi. Yeah, men. Sa li ye. Ou pa janm pa konnen si nèg yo pap. Bon, w ap jwenn sa kanmenm. W ap jwenn sa kanmenm, men. Ou konnen, w ap jwenn sa. Yo, antouka men, fò w tcheke tout bagay. Yo, men, jan m di w la menm. Fò m tcheke w vre pou bay mizik la, men. Monchè, pou bay mizik la, m toujou ansanm avèk patnè a, men m pa janm pale misye de sa. Rezon ou pa janm banm bri souvan. Paske, malerezman, bagay ki bèl la ankò, ou gen nimewo telefòn mwen. Wi, m gen nimewo se vre, men, ou konnen. Pwoblèm ekonomi peyi a menn, ou konprann sa k fè m pa ba w bri menn. Pwoblèm ekonomi peyi a, ki pwoblèm ou gen la ankò? Awa, monchè, fè minit chak jou menm, se pa osi fasil non, apa. Ou konnen menn. Men ni, konnen ou pral vle m gon fanm serye. Jan madanm ou ap pran tout ti kòb ou gen la a, ou pral vle m gon fanm serye. Enben menn, ou konnen menn, fò pa fè gaspiye pitit nou konsa, apa. Pase ba yo revè yo ye menn. Revè kisa? Pase tout sa w fè, desandan a desandan frè m. M konnen sa w fè sou tè a, w ap peye l sou tè a. Si m pa peye l, yon pitit fi m pa peye l? Kòm m konn si m gen, m ap peye pitit fi. E pitit gason m ap gen? Kama p ap tounen nan mouda m cheri. E nan mouda w l ap tounen ankò. Enben, sa w ap fè? Christo? W ap tcheke Christo? Enben mwen m pa pot bloke nan baz non, m ap rantre lakay mwen, apre sa, pita m ap tcheke w ap voye tout moun sa m fè. Pa gen danje non, nan baz. Respè. Ayayay! Yo, m pa wè w menm, sa k regle? Ah monchè, depi maten m nan baz menn, m pa wè okenn nèg nan baz menn. Mwen menm lage epi m vin avèk bon fòmasyon. Yo! Sa k ap di papa? Ah, ou konnen, nouvèl k ap tonbe, zen k genyen. Men, nan menm non frè. Non, non, bon, mwen k ap di w yon bagay ou pi cho pase m. Men zen k genyen frè, zen k genyen. Yo! Christo k ap fè nou gad, ou sonje lè misye te wè nou lòt bò a? Misye t ap fè piblisite li pral marye. Gad m sot viv yon aksyon misye a fanm nan. Misye al pran ti flè bagay, ti bagay womantik, mwen m kòmanse ap anime. M di waw, sa bèl menn, moun yo damou tout bon. E lè m ap swiv aksyon an, m wè misye rale ti flè, rale kout flè, yon sèl souflèt! Yow! Misye pran. M ap tann lè l vin la pou m wè kijan l ap gade m. Non, m pral swiv li. Ap tann nan baz. M ap tann li. Ap tann li. Èske kè m dous wi lè m wè bagay sa. Bagay la se domaj lòt nèg yo pa la menn. Ah, depi maten m nan baz menn, m pa wè okenn nèg non. Ah wè, men mwen apèn ta pral ale la. Wè, bon, tou wè m non m vin avè nouvèl pou ou. Ah, monchè, ap tann lòt yo. Lòt nèg yo pa la menn. Sa gen pi bon nouvèl toujou. Epi l ap fè piblisite, li pral marye. Gade yon gwosè souflèt li resevwa. Non, m ap wè jan m ap wè figi. A pa nan di sa menm misye. Oh, sa k gen la? Poze, poze frè m. Ou konnen nou nan bendo, nan tchip. Ou menm ou lage baz. M pa lage baz monchè, ou konnen men nèg yo. Non, nèg ap pran kou konnen nèg pa ka ret nan baz. Nèg ap pran kou, kòman sa? Ou wè sa ki di la, nèg ap pran kou menm. Kòman kou a menm? An palan de sa, kijan ou menm a madanm ou ap bouje la? Monchè, ou konnen men, gen de bagay men, ki yon ti jan pèsonèl men, ou pa dwe twò pale yo la. M pa di m pa bezwen konnen non, men sa k pou. Non monchè, men, non, men bagay konsa ou pa dwe rantre ladann men, sof ke. Kisa? Ah, non. Kisa? Non, lontan konsa ou konn di. Non, non, gen de bagay ki pèsonèl men. Lontan konsa, kounye a pèsonèl. Relasyon yon moun men, li prive brother. Li prive men. Non monchè m pa trayi baz. E m pa janm trayi baz tou men. Talè, li pa ka pa trayi, bon nèg la ap pran kalòt men. Nèg la ap pran kalòt men. Yo, m ap gen gwo pwoblèm avè w men. M ap gen pwoblèm avè m men mwen depi m konnen m p ap pa lage l. Se pou nou te kitan gate, nou gate nèt baz. M p ap pran respè monchè, m p ap pran respè. Yo misye pran sèl kalòt men, ban m wè bò figi a. Ou espyon ye men. Non monchè, a pa mwen monchè, w ap gaye. A pa mwen monchè, w ap gaye. Ou espyon ye men. Yo, non, m p ap pran respè. Ale, ale, chita, chita. Bon kote nou chita? M p ap chita kot misye men. Non, m p ap chita kot misye. Misye gaye mesye. Se pa ka vle men. M pa ka nou de randevou a madanm mwen. M pa vle men. E la m toujou a ti madanm mwen. Sa vle di, premye fwa misye wè m nan. Kòman m ap fè w la? Hein? Kòman m ap veye w la? Lè se nan la vale. Èske w te wè m t ap veye w? Kontinye, kontinye. Ou pran kou. Yo, ou veye m, men. M pa twò m te wè m. Ou pran kou. Wi, si m byen konprann talè a, pandan m sot kwaze avè w la, se veye w t ap veye m. Veye m t ap veye w. Wi. Veye m, kòman veye m t ap veye w la? M wè. M t ap veye m. M wè, baz. Mande misye si se pa verite m bay. Mande, èske ou wè li vle ban m, ban m, ban m, ban m. Misye pa manyen baz, pa manyen baz. Ban m, ban m, ban m. Non, pa manyen monchè. Fè misye pa manyen m, tande kòman m di w. Misye pa manyen m. Di m byen. Misye pran lòt bò, lòt bò, mwen m ap vini, mwen m ap pale ti bagay womantik, ti flè de bòch. Ou konn sa k pase, ou konn sa k pase. Pito m ale, pase m ka goumen a misye la. Non monchè, pa mwen, non, m pa kraze baz non, m pa kraze baz. Ou pran kou frè m. Men misye pa ka di m nan konsa, men sa m di w la. Ou pran kou. M pa pran kou monchè. Ou pran kou. Yo, we, pa kanpe pa la fè m nan. Pwochèn fwa ou ta di m ou pral marye, move kout pye. Non, m pa sòti. Ah, nan, men pitit, ou pa konn tout jenn gason nan ri a sa yo. Franchman, yo pa ka di. Oh, demwazèl, konsa w pa saj. Sa va pa? Oh, kouman ye Sarah? La m ta kwaze avè w. Ah, ou konnen. M konnen. Bon, ou te gentan fè m pèdi kontak ou depi sou entènèt. Wi, m te vini. M chèche w, m chèche w, m pa ka jwenn ou. Ah, ou konnen, pandan m vin isi a, m vin pèdi kontak ou. Ok. Byen jwenn, byen konte, n ap byen kontinye. Wi, n ap kontinye. Ok, m byen kontan, wi. Apre sa, amou vin pi bèl. Ah, ou konnen m la, m ap fè efò. Fè efò, non, sa pa efò. Sa plis ke efò. Efò. Wi, efò li ye. Bote a tèlman depase. Gen paske nan foto m te konn wè a. Tèt chaje. Nan reyalite a m wè l plis. E vre? Wi.